Pèp ayisyen, kòman nou ye? Non m se Frè Guy. M di nou mèsi paske n ap gade videyo sa. Letènèl, m se yon moun ki preche levanjil, mwen gen yon chanèl YouTube an anglè ki rele The Watchman Circle. Men kounye a m kòmanse chanèl sa an kreyòl. Pou m di nou revelasyon Letènèl konn ban m, Bondye, Jezi konn ban m. M vle di nou konsa, Bondye, nan, m te mete yon videyo, m te di konsa, Letènèl di li gen pou beni Ayiti. Men, ou konnen pou nou mande Bondye padon pou tout peche nou yo. Videyo sa, m vle pale de Etazini. Etazini gen yon gè sivil gen pou eklate Etazini. Letènèl ban m revelasyon sa an 2021. Li di m yon gè sivil, yon gwo gè sivil pral eklate Etazini. Tout peyi a pral detwi. M wè anpil Ameriken ki al viv Ayiti, ki kite Etazini al viv Ayiti. Paske peyi a, e pa sèlman Ayiti non, Ayiti avè Meksik. Ameriken ki kite Ayiti al viv Ayiti, Ameriken ki kite Etazini al viv Ayiti, Ameriken ki kite Etazini al viv an Meksik, paske peyi a te vin kraze nèt nan goumen. Yon gwo gè sivil ki pral eklate la talè konsa. Se revelasyon sa Letènèl ban m, li toujou ap ban m revelasyon, m di Bondye mèsi pou sa, m di Jezi mèsi. Nou, si n ap viv Etazini, si nou konprann, e lè pou nou priye, pou nou kòmanse al legliz, mande Bondye padon pou tout peche nou yo. Letènèl te ban m yon lòt revelasyon. Li di, li te di m konsa Donald Trump t ap genyen eleksyon an. M te mete tout videyo sa yo nan chanèl YouTube mwen an, sa ki an anglè a. So m di nou mèsi paske nou gade videyo sa. M ta swete nou kòmanse li Bib nou, kòmanse mande Bondye padon pou tout peche nou yo.